Ekselans, nou wè w ap pase lan depatman. Donk nou ta renmen konnen pasaj sa a, ki objektif li reyèlman? Trè byen. Bon, la mwen genyen yon toune ke m ap fè, sòti Lèziwa, Pasyans Deno, Damari, Jeremi epi Kouray. E paske nou panse ke li fondamantal pou ke nou onore yon ansanm denvitasyon ke yo fè nou nan kad konferans, rankont n ap fè avèk de lidè. Nou te rankontre avèk pechè, rankontre avèk moun ki nan relijye, moun ki nan lekòl, yon ekip de moun, paske li fondamantal jodi a pou ke moun ki kwè nan peyi a, moun ki genyen vizyon, m ta di ki komin, pou yo chita, pou yo konekte, pou ke yo kolabore ansanm. Men dezyèmman, mwen bay tèt mwen misyon pou ke mwen fòme, pou ke mwen edike popilasyon, pou ke mwen pote kontribisyon pa m, pou pèmèt ke gen plis moun ki kapab konprann anje yo, notamman anje ekonomik avèk anje politik. Nan sans sa a, mwen panse ke Grandans se depatman priyoritè. Se lè Jeremi m te lekòl, nan tout klas mwen jiska filo. Donk mwen panse ke m gen yon devwa pa rapò a moun sa yo. Lè yo mande m pou m vini, m pa ka pa vini, fò m vin pale avèk yo, fò m vin rankontre, fò m vin chita avèk yo. Donk an gwo se sa, n ap gade kijan n kapab konekte tout moun pozitif yo, tout moun ki kwè nan chanjman, e se pou sa gen de medsen, agwonòm, enjenyè, tout kalite moun, moun ki machann, moun ki nan kesyon pè, pastè, pou gade moun ki nan lekòl, pou gade kijan n kapab met ansanm, m ta di yon revèy sitwayen nan depatman an, pou n kapab non sèlman pote revandikasyon nou, men rive fè emèje yon pi bon lidèchip nan peyi Dayiti. Di nou non ap tout moun k ap gade w k ap fè tande w alafwa, kilès ekonomis Fredy Emile ye? Bon, mwen, mwen se yon ekonomis, jan w di l la, mwen ap anseye nan inivèsite e Pòtoprens, e mwen fè yon metriz tou nan kesyon finans, e mwen se yon otè, mwen ekri anpil atik, mwen gen liv tou ke mwen pibliye, mwen se yon konferansye e yon fòmatè tou a nan diferan nivo, e mwen se yon antreprenè egalman, mwen gen pwòp antrepriz mwen ki rele Ayiti Efikas, e mwen anime yon emisyon ki trè prize sou Tele Karayib, anpil moun konnen, ki rele Edikasyon Ekonomik. Donk, an gwo, se sa. Men an menm tan, m panse vrèman prezantasyon an, se ke mwen se yon sitwayen angaje. Yon sitwayen ki kwè nan peyi l, ki renmen peyi l e ki vle chanjman pou peyi l. E nan sans sa, mwen angaje m avèk tout risk ke sa genyen lè w ap deplase nan peyi a. Men nou kwè ke fòk nou kontinye batay, fò n kontinye travay pou n kapab mennen jenès la sur la bonne voie, edike l, fòme l, oryante l, sansibilize l, jiskaske n kapab fè chanjman reyèl la. Wi, men lè w pale de chanjman, nou konprann mo chanjman an, jan nou ye la, anndan peyi sa, kòman ou wè chanjman an kapab vini? E kisa w ap pote kòm kontribisyon pa w nan chanjman sila? Ou bezwen de nouvo lidè nan peyi a ki kapab emèje, ki kapab koupe fache avèk pratik ki mennen a destriksyon peyi a. E li ekstrèmman enpòtan pou ke nou tout konsyan de sa. Nou pa kapab itilize menm pratik yo ki pa t mache pou n fè l mache fwa sa. E se nan sans sa mwen panse ke li fondamantal pou ke chanjman an vle di pou mwen yon lòt fason de fè. Fè jistis yon lòt jan, dirije yon lòt jan, vin yon lòt modèl ekonomik, vin avèk lòt fòm, m ta di, de sipò aktivite ekonomik. Sa deranje m, m ap gade lapèch, pa egzanp, ki se yon sektè trè rantab pou moun k ap fè l yo, pa gen ankadreman, pa genyen ekipman, pa gen enèji, pa gen konsèvasyon. Donk, pou mwen, li fondamantal pou ke chanjman an, li rive fèt, li rive opere nan tout fason n ap aji nan peyi a, jan nou konstwi, jan ke nou fonksyone, pwodiksyon, etsetera. E sa, ou bezwen lidèchip, ou bezwen moun ki gen vizyon, moun ki onèt e ki konpetan pou kapab pote vizyon an, pote ajenda a, pou kapab arive yon jou a devlopman ekonomik tout bon. Men, èske Exè Emile, apre tout pakou sa yo, ou mache chita pale nan diferan komin ki gen anndan peyi a, e èske gen yon bagay ki dèyè sa? Kisa w vle pote kòm chanjman ou kòm kisa w vle, kòman w vle kontribiye osi avèk moun ki anndan peyi Ayiti? Bon, mwen menm pèsonèlman, m pa wè l, m pa wè l tankou yon sòt de pwojè pèsonèl, kòmsi m gen yon bagay mwen pral regle pèsonèlman, men mwen de preferans, e Kijan pou n rive konstitiye yon ekip solid ki kapab pote yon pwojè politik? Mwen menm, mwen pa yon chèf de pati, mwen pa dirèkteman enplike nan politik, men mwen panse ke nou gen nesesite jisteman pou ke plis moun ki dwat fè politik nan peyi a. E nan sans sa, mwen antanke sitwayen, men gon kontribisyon ke m ap pote. Dabò nan fòmasyon. M pa konn kijan l ka ye demen maten. Men pou lenstan, mwen nan fòmasyon lidè, mwen nan fòmasyon dè jèn, mwen nan fòmasyon dè sitwayen, e m pa konnen evantyèlman nan ki faz ke nou pral pran avèk li, e lè sa a m a kapab konnen ki kote nou kapab ale. Antanke yon moun k ap pwone chanjman anndan peyi a, di nou non, kòman ou wè ensekirite a ann Ayiti e kisa nou kapab pote kòm rezolisyon? Sa w kapab pwopoze? Ou mèt koupe pati sa, paske m ap pran presyon la. M gon reyinyon.